mwen deja, non pa m se Dina. Jodi a, m vini avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a. Nan videyo jodi a, m ap esplike nou kèk bagay ou dwe konnen, ou menm ki ta anvi vin rete oubyen vin etidye Sendomeng. Ok, n ap kòmanse ak videyo a. Ui, gad yon chalè. Se mwen sèlman k santi chalè sa mezanmi. M gon vantilatè bò kote m nan la. M ap swe pase sa m pa konnen. 2 minit. Wouch. Fòk ou gon bi byen detèmine. Pa egzanp, si tankou w ap vin Sendomeng pou w etidye oubyen rete vin travay bagay sa yo. Paske gen moun ki konn yo sot Ayiti, lè yo sot Ayiti, paran yo konnen se etidye yo vin etidye, yo tèlman jwenn pwoblèm, yo pa menm fè 1 an menm. Yo pa menm fè 1 an menm, yo bay vag. Sa vle di moun sa yo, bi yo pa t byen detèmine, yo pa t vrèman konn poukisa yo vini, yo kòmanse yo fè 1 an, si bagay la 4 an, yo fè 1 an, 2 zan, enben fini. Yo rete, yo pa ale etidye ankò. Ok, dezyèm bagay la, e fòk, dezyèm bagay, fòk omwen ou pale 30% espanyòl. Gen moun k ap vini etidye nan, omwen mezanmi, fòk ou konn yon ti espanyòl. Si tankou ou pral achte la, ok, pa egzanp, ou pral achte konsa, menm hola yon moun di w pou w pa ka konprann, pou di hola, buenos días, fòk ou konnen yon ti kal kanmenm, paske menm si se kay moun, menm si se fanmi w oubyen m pa konnen kote w ap desann nan, moun nan p ap la chak tan avè w, fòk omwen ou konn yon 30%, m p ap menm di 50%, paske espanyòl yo, pwofesè yo konn montre nou lekòl la, se pa espanyòl sa a Sendomeng pale, ok? E pa peyi a pa pale espanyòl sa a vre. Bon, nou ka plis di espanyòl Repiblik Dominikèn pale se espanyòl sa a rele castellano, ok? Donk se pa bon espanyòl la, tankou si w al Espay, Ajantin, omwen espanyòl pwofesè yo konn montre nou an, omwen nou te ka baze sou yo. M ap ban nou yon ti istwa. M gon zanmi m, li di konsa, li t ap viv isi. L ap viv isi, enben fini, li ale Duarte konsa, li jwenn pwofesè t konn fè espanyòl pou li, se li menm ki ap tradui espanyòl. Pwofesè te konn fè espanyòl pou li, wi. Li wè l Duarte, se li menm ki ap tradui pou pwofesè a. Pou pwofesè a ka achte yon bagay. Èske nou ka konprann? Donk, espanyòl pwofesè yo konn montre nou, m pa di yo pa bon, yo bon kanmenm. Men se pa menm espanyòl sa a isi pale, ok? Please, gen moun, paske m te, oh mezanmi, m fè pil tan sa lekòl, bagay sa yo, m konn pale espanyòl. Ok. E, kisa ankò? Wi, m te di, tankou moun, ok. M t ap pale de etidyan, moun ki bezwen vin rete isi yo, vin travay, travay pa fasil. Li pa fasil, fò w gen yon pèmi de travay pou w travay, tout bagay sa yo. W ap fè pwosesis. Pa gen anyen ki enposib. Gen moun ki gen pèmi an, y ale. Yo ale al travay. Donk, ou menm ki bezwen vin travay Sendomeng, mwen menm, espesyalman, m pa bay moun nan, m pa konseye l twòp pou vin isi, pou vin travay. Paske yo toujou di konsa ke moun k ap viv nan peyi a toujou di konsa Dominiken yo rasis. Bon, mwen menm k ap viv nan peyi a, m ka di wi yo rasis. Men nou menm tou Ayisyen, nou gen yon jan tou, mit sa vini depi, mit sa la depi lontan, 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 ok? Kisa ki fè tankou yo rasis? Se jan nou menm Ayisyen nou konpòte nou. M pa kache di nou, si mwen menm m pa t Ayisyen, pou sa mwen Ayisyen ta fè? Men mwen menm m konn wont. M pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm, yo rasis, ok. Men gen moun yo pa fè rasis avè yo. Paske lè tankou, yon egzanp, ban m pran egzanp avè nou. Ou konpòte w byen, ou pale espanyòl ou byen, epi fini ou abiye byen. W ap wè e plis Dominiken ki tankou nan lari a, ki nan lari yo, e sa ki manke edikasyon, e Dominiken sa plis maltrete Ayisyen yo. Paske ou konnen mit lan vini, yo pa al lekòl, pa fè sa yo, sa vin koz yo manke konprann kontèks la. Men tankou lè w al lekòl, m pa di nan lekòl yo pa fè l non silteplè. Men omwen li minim nan lekòl. Nou konprann li minim paske mwen menm lè m al nan inivèsite a, men mwen menm m konn gen pwofesè ki konn ap pale ayisyen yo, e pa mal yo pale yo non. Yo pale yon jan. E mwen menm gen de lè m konn menm fè kòmsi m pa konprann espanyòl. M okipe yo, kisa w pral di yo? Kisa w pral di yo? Pa gen anyen w pral di yo. Men nan lekòl la li minim ke nan lari a. E gon jan tou konpòte w, ou gen machin ou, gen ayisyen ki gen machin bagay sa yo, yo respekte w. Gen ayisyen ki vrèman mal konpòte yo, se sa ki fè, se sa ki fè dominiken yo ap mal jere nou konsa. Konsa tou m kwè ke, konsa tou m kwè ke gen lòt, nan lòt peyi yo, yo fè ti rasis tou. Men dominiken an mit sa vini odela depi anvan nou te, nou menm kounye a fèt. Donk, sa nou ka fè? Jis, e kisa ankò? E èske ou ka travay? Ou travay, ok. Èske ou ka ap etidye epi w ap travay? Wi, non. Wi, poukisa m di wi, ou ka jwenn ti travay? Paske mwen menm, pa egzanp, mwen menm, lè m te fèk, e pa fèk vini non. 2019, m te jwenn yon ti travay. M travay, men li pa t bon pou mwen menm. Wi, li pa t bon pou mwen menm. M sonje lè nan premye semèn m ap travay, m pral lekòl la, Bondye pou mwen, inivèsite m nan li menm, se aprè midi, tankou 4 è, 5 è l kòmanse. M al travay depi 7 è di maten, apre sa pou m tou file, gen de lè m pa menm rive lakay mwen menm, pou m tou file ale nan inivèsite a. Gen yon bagay, gen youn ladan yo, ou pa fè youn ladan yo byen kanmenm. Plis inivèsite a, pase w ap fatige, ou ka pa ale, oubyen lè w ale vre, ou pa byen aprann sa w ap aprann nan, paske ou vrèman fatige, lespri w, nou konprann? Se konsa, mwen menm, lè nan premye semèn nan, li pa t bon pou mwen menm. Apre sa, m vin abitye. M vin abitye, e ak tout sa, m vin abitye, men m pa t ka rete, li pa vrèman bon. Men ou menm, se travay ou vin travay, jan m te di talè a, depi w gen pèmi travay ou, epi fini. Sa depan de ou menm tou. Padon. Sa depan de ou menm tou. Paske gen plizyè lòt travay ou ka fè. Brèf. Imigrasyon. Fo bagay imigrasyon an. Ki peyi ki pa gen imigrasyon? Tout peyi gen imigrasyon. Men isi, yo biza, men. Yo biza, ou konprann? E ou mèt gen viza a la a, fòk ou tcheke, menm si w gen pèmi, sa se yon lòt bagay. E ou ka gen pèmi w la, epi fin ou pral tèl kote la ou bliye, epi bagay ou jis fè prekosyon. Gen moun ki gen menm 5 an nan peyi a, 10 an prale, ki imigrasyon pa janm pran yo, jan m te di talè ankò, gen jan ou konpòte w nan lari a ki ap an favè w, ou konprann? Gen jan ou konpòte w, ou abiye, ou pa mache sal sou moun, ou pa mache. Wi, sa ap plis fè ke imigrasyon gen yon ti. Epi si w gen machin ou tou, si w gen machin ou tou, li p ap fasil pou imigrasyon pran w, ok? Brèf, tankou mwen menm, m ap pran egzanp tankou frè m nan. Imigrasyon pa janm ba li, paske li gen machin li, bagay sa yo, imigrasyon pa. Sa depan, sa depan jan ou menm ou konpòte w, ou konprann? Se sa ki ka fè imigrasyon pran w plis. Tankou etidyan, ou menm ou etidyan, ou gen machin ou bagay sa yo p ap fasil jwenn avèk imigrasyon. E ki diferan avèk yon moun k ap pran gwagwa, k ap pran bis, gwagwa bis, bagay sa yo. Nou konprann? Epi elèv ankò, men sa ankò, dekourajman lè w ap etidye. Inivèsite sa yo pa fasil ditou, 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 ditou. Bagay la pa fasil, ou konprann? Yon bagay ki antre nan je m. Wi, ou lekòl la, mwa lekòl la pral rive pou peye l, mwa kay nan kò w pou peye, e ou gon grangou. E epi paran w voye kòb lekòl la pou ou. Si w pa gen bon motivasyon, w ap pran kòb sa w manje l wi. Gen, ou manke motivasyon, depi w gen, ou manke motivasyon, sa ap fè ke ou pran kòb la, ou manje l. Ou manje l, epi fin ou pa peye inivèsite a, tout sa yo ka koz ke, koz. Objektif la, m di nou, e tout sa yo. Ou gon objektif ki byen detèmine, ou konn pou kisa ou vini. Ou vini, e sa ki pi enpòtan, ou konn pou kisa ou vini. Si se pou etidye, ou vin etidye. Si se travay, ou vin travay nan peyi a, ou fè tout afè w, ou met tout afè w an lòd, epi fini, ou vini. Epi fòk ou konnen, e nan yon peyi etranje w ap vini, li p ap menm jan avèk peyi w. Donk ou dwe gen lòd, bay tèt ou prensip, ok, bay tèt ou prensip. E m pa di tankou ou pa ka al nan ti fèt, ou pa ka al nan bagay. Gen moun ki pran tan yo ap pèdi tan yo al nan plezi, kite inivèsite a, paran w peye pou ou avè fini, ou menm. Tout bagay sa yo p ap mennen w okenn kote, ok. W ap fin pran kòb paran an la, w ap pran, w ap gaspiye l. Gen yon jou. Kòmantè yo mezanmi. Please. M konnen se mwen ki konn di nou pou nou kòmante ok. Men moun kap di m konsa bon travay good job e hola Dina e bagay sa yo non kòmantè sa yo fè kòmantè yo ti jan pi long pou pa afekte e videyo yo afekte chanèl youtube mwen an. Please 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 kòmantè sa yo e sak fè e wè m te gon video m te lage tou dènyeman m te fèmen kòmantè an m te di konsa m tap fèmen kòmantè yo e depi pa gen yon solisyon map toujou fèmen kòmantè yo brèf nou pa kòmante ankò paske gen de kòmantè mezanmi ou ka wè ou menm kap gade m ou ka wè ou fin fè kòmantè a ou poko menm kòmanse gad video a men ou fin fè kòmantè a lè ou gade ou al nan kòmantè yo ou pa wè l. Li tou pase nan spam. Lè konsa lap afekte chanèl youtube mwen ok please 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 ou ka wè lè ou antre nan video a la ou wè gen pa egzanp ou wè gen 20 kòmantè epi lè ou klike sou kòmantè yo apèn 3 oubyen 4 ki parèt poukisa paske yo pa bon kòmantè nou fè yo pa bon donk youtube tou retire yo depi lè ou fin fèl la yo tou ale nan spam donk lap afekte chanèl la ok m swete nou konprann m swete nou konprann team Dina m yo e pou nou ede Dina avanse ak chanèl la ok. Konn fè vye kòmantè sa yo pou mwen se bon kòmantè men pou youtube yo pa bon ok si ou te ka fè yon kòmantè 2 3 liy li tap bon paske m panse ke yon video konsa m pa kwè se good job sèlman ou wè ou te ka di Dina gen ou ka bay ide paw tou ok e pou sa kòmantè yo la donk m swete nou konprann map wè nou yon pwochèn video bye.